English, everybody, everywhere, every day. Koulè nan men? Wi. Koulè nan bon? Byen bèl koulè. Ok, ok. Make sure diva nan byen parèt. Mezanmi. Bon, kòman ou te fè konnen m t ap mete wouj Grenèl? Se sa m ap di la wi. Oh. Mezanmi, vire non Diva le moman. Non, non, se mwen k ap vire avan. Non, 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 non. Oh my God, you're so beautiful. Thank you so much. This is a nice place. Oh my Oh my God. Anglè ap kole defwa. Pa enkyete w. Let me tell you something. Pa enkyete w. Lage anglè a jan w vle l lan, ou pa bezwen pè. You fine. Okay? Apre yon ti tan, you will do just great. You're smart woman. I already know. You're gonna kill it. You have a bright future in front of you. So take every opportunity and run with it. Exactly. You know, right. I love you so much. I love. Oh my God. Wow. Non, men listen. Kòman fè nou gen menm dress? I know. I don't understand that. Yo, that's crazy. Nou abiye menm jan, menm koulè wouj grenèl. Yo. Oh, wow. Sa se pou wè kòman koneksyon an fèt natirèl. Oh, li gen Louis Vuitton tou, pa vre? Non, Flo, je veux dire. Oh my God. Èske w konnen isi kòman mache avèk Louis Vuitton? Non. Se sou pwent pye kou anba. Ok. Fò epòl yo anlè, fò epòl yo anlè. Oh my God, m kontan wè w anpil, wi. Si m pa t vin la jodi a, bon, m pa konnen. Petèt m te gen dwa pa byen dòmi. Pa vre, Mana? Oh yeah, sure. Oh yeah. Ou fè m kriye. Yeah. Don't cry. Oh my God. Listen, guys, fò m di nou sa. Se yon fyète pou mwen lè m wè yon jèn fanm ap fè tout efò sa a. It's beautiful. She's great. She's amazing. Mwen, depi lè zye m te tonbe sou li, m di, I love her. I don't like her. I love her. Wow, E l kapab di w sa. Nan tout She told me that. pwoblèm li, whatever sa k pase la, m toujou make sure m ba l yon apèl oubyen yon text message. M pa yon moun ki fè wè, nou konn sa. E pa vre? I'm here for her. Wè li vin USA la, pòt mwen ouvè pou ou. Yes. Whatever help ke m kapab ba ou, I will always give it to you. Oh, thank Welcome, welcome, welcome. I'm happy that you're here. Paske vrèman, li gon bright future devan l. Li gon pòt ki fèk ouvè pou li kote ke sky is the limit. Bless you, papa. Okay? You understand, right? Oh, Sky is the limit. Thank you so much. Okay? Do your thing. Vole. Zèl ou, ou gen gwo zèl nan do la, vole. And make it happen. Yes. Because m konnen We're gonna do it. I'm so proud of you. Yeah. Super proud of you. And then you gen Fredly ki kanpe avè w. He's good. Fredly, Yeah, baby. èske w pale l de nou? Oh, sure. She Ou know that. Yeah, she know. She know everything about us. You know, he's amazing. I'm so proud of you. Let's pop some champagne! Champagne, papi! Yes. Wè, men kòman yo resevwa, men kòman yo resevwa. Gen chanpay pou Diva. E Fednaelle, ok, Jackie, nan you part of Risque this cake. Collection. Yon diva pa yon jwèt. Yeah, nan Risque Collection, men kòman yo resevwa Fednaelle, ok? Drôle de coïncidence, les semblables s'attirent, qui ressemble s'assemble, les vrais esprits se communiquent. Wi, Donk, men kòman ke yo, wè, yo tou lè de a, yo abiye de la même manière, menm koulè. Nou wè? Pa gen anyen ki te planifye, se pou montre nou quelque part, les vrais esprits se communiquent. Exactement. Se sa m sot di talè an. Nou pa planifye anyen de koulè, de anyen. Anyen ditou, epi men. Jis yon koensidans. Yo, yo, that's crazy. You wanna do us the honor or? Ho. Kiyès k ap pou fè pou nou? Ho. Jackie, you wanna pop the champagne for us? Yes, you. Oh yes, oh yes, oh yes. Woo! Oh yeah. Which one y'all want? Ki chanpay nou vle? Nou gen Bel Air, nou gen Chandon, nou gen whatever it is. Nenpòt sa The first one. The first one. This one? Great, yes. Okay. This one? Yeah. And then nou gen wine. Uh-oh. I'm so happy. kontan wè w, wi, Fedna. Mwen menm tou. Kilè w prale? Oh, n ap fè 2 semèn toujou. N ap fè 2 semèn. Donk, m ap nan festival lan tou, w ap nan festival. Oh, w ap la. Oh, yeah. Ok, so n ap wè nan festival la kanmenm. Okay, y'all ready? Day party an La Poste li. The day party. Oh, okay, you, Yeah. oh, sure. Yeah. Okay. On the 19th? No, 19, 18. 20. No, Oh, 20. 20. Yes. Okay. After the festival. Okay. Yeah. Okay, ready The to day pop the party. champagne? I didn't know about the day party. Hey, Papa, where's the key? Y'all ready? Èske nou pare pou nou celebrate? Oh, yes, we are. How many people we got here, Joyce? 6-4. 6-4. N ap remèsye tout 6400 moun ki branche avè nou, malgre nou pa t anonse ke m ta pral resevwa Diva. But, you know, my diva is in the house. Nou pral, kòman Fredly renmen di sa? Twinke. Yeah, on va trinquer nos verres. Trinquer. Levons nos verres à la santé. Levons nos verres. All right, you ready? Yes, we are. All right, let's Come do a on. countdown, ladies. Come on. Three, Three, two, two. Woo! Go on Facebook. An men pataje l non, ma Wait, chérie. go on Facebook and do it. Sou Elmiche ou ye? Elmiche mi, yeah. Ok, ok. Yo, kay la vrèman nice. It's a nice Oh, place. merci. Thank Oh, you. wow. Thank It's you, beautiful. thank you. Yeah, I like the pink. The Yes. white. All pink. All pink. The flowers. It's a girl thing. It's a girl thing thing. Oh yeah. Very nice. We are now on Risqué Collection. Like you see, right? Thank Risqué you. Collection. Here, my love. On va trinquer nos verres. Ok? Oui, on va trinquer nos verres. Yes, right here. Joyce. Joyce, come here. Je suis là. Yes. On va trinquer nos verres. Un peu de champagne dans la maison. Wi, wi. Risqué Collection. Woo! M pa vle yo koupe live lan, se sa k fè m pa met mizik, wi. Nou bèl anpil. M pa Ah bon? Yeah. Yes. Yeah, I could put my song. Men wi, mete mizik la. Mizik pa. Yon ti souke, yon ti sesi, yon ti sela. Fè la fè timid. Mezanmi, sa fè cho o kè, wi. Diva di l pa prale san l pa wè m. Yes. That's Oh. beautiful. That's what I'm talking about. That's my baby right there. Fedna yo di w depoze telefòn nan. M ap pataje live Se pataje l ap pataje live la, guys. M ap pataje sou paj pa m nan. Yeah. Okay, thank you so much. I appreciate it. Thank you. Where is yours? Champagne? Yes. I'll get some. Fedou ti souke. Non, non, il faut pas faire ça. M ap pataje live la la. M pa mete twò fò. Yeah. Now you don't want yours? Where my pose? All right. Brittany, you have yours? Yes, I have mine. Come on. Hold on, stop. Come on, guys. Come closer. Closer. Hold on, just like that. Okay. Okay. Hold on, excuse me. Diane. Come on, Diane. Kiyès k ap fè yon priyè dabò, petèt, oubyen yon swè? Bon, mwen menm, pèsonèlman, mwen swete w anpil siksè. Mèsi. Mwen swete ke tout sa ke w vini ou fè bò isi a, ke l tounen lò e dyaman. Ou deja se yon fanm ki trè chanseuse. So make sure ke tout sa w fè, ou fè l byen. Ok. E pa bliye toujou respekte tèt ou kòm fanm. Ok? Toujou rete endepandan. Sa enpòtan pou n tande. Ok? Toujou rete endepandan. Respekte tèt ou a 100%. Yonn nan bagay ke w ap fò toujou sonje, se respè w dabò. E pa janm depann de moun, toujou depann de tèt ou. Siksè, ke fanatik pa m, pa w, ke tout Ayisyen sipòte w, kontinye sipòte w pou fè chemen w, o non de Jezi. Et comme Moïse éleva le serpent dans le désert, c'est ainsi que le Fils de l'homme doit être élevé, c'est ainsi que la fille de l'homme doit être élevée. Wi. Amen. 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 Bon franse. Trop de français. M pa konn Bib la trè byen. Sa se lè, sa se lè, sa se lè Moyiz t ap pral fann lanmè a. Et c'est lui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Amen. Amen, amen, amen. So welcome. Il a envoyé Fednaelle. Wè, wè. So, qui a envoyé Fednaelle? Le Dieu de Moïse. Le Dieu de Moïse. Ouais. Pour faire quoi? Ou gen twòp prèch kounye a. Pou trase, pou trase. Pou trase. Ouais. Les choses anciennes. Ok. Yo, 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 yo. So, se li ou live tou, pa vre? Yeah. Oh, ok. 7100. Non, m pa son saga non sou YouTube ye. Oh, YouTube? Yeah. Oh, you're on YouTube. No, it's okay. Ok, avèk mizik lan? I don't think so. Oh, y ap wè l kanmenm. Menm si ou koupe l aprè. Yeah. Ça fait rien. Yeah. On a vu. Ouais. Ok, bon, mennen Fedna vizite kounye a, vye machin. On va visiter la maison. Frè m, kenbe sa pou zanmi nou, fanmi pa m. On va faire un petit tour, un petit tour de la maison. Ok. Depi Fedna bò isi an, li sou responsabilite m pou cheve l. Ok. Pou make sure ke Fedna bèl toutan. Ok. Èske w tande ma chérie? Ou gen cheve la ki pou ou, make-up, hair, everything. Sou responsabilite Risque Collection. Lèzòm bezwen cheve. Wè, m pa di l dèyè telefòn nan, m di l pou piblik la tande, sa vle di ke m responsab ou la. Ok. Ok? Lèzòm bezwen cheve. Èske nou kontan Fed la, yo? Jiska la fin. Oh, ou gen M gen bèl. Jenèz premye. Revelasyon. Oh yeah. Oh my God. E lèzòm bezwen cheve. Ah, ok. Bon. Sa fè yon ti tan ke mwen pa vin la, paske ou konnen gen bagay m ap jere, so biwo m nan jan tèt anba. Biwo m tèt anba, men m konnen Fredly w ap rantre kanmenm, sa w di. Yeah, you know that. Oh my God. But it's a mess. It's like li vin tounen yon storage. Ok. On depo. An franse. Ok. Open it. Wè, Fredly di open it. Oh, Fredly. Let me see. Ta bon menm. No, not really. It's good. Open the door. Nou konn fè fèt. So nou te gon Valentine's party, nou te gon fèt nou te fè, so nou gen bwat, nou gen kèlke bagay ki tèt anba. Nou te gen ti zòrye pou nou met atè a, men ni Fredly gentan foure kamera tout anndan. Yeah, yo tou wè l anlè an. Sa nice, I like that. Wè. Congratulations. Thank you. Oh my God. Mezanmi, kisa m pa vle Fredly wè la, mezanmi, bon m sere. On the community. Wow. Fredly! Ok, Fredly. M pa p ouvè pati sa, non. Paske se depo. Oh, kay la vrèman bèl. E la nou fè make lashes, nou fèk lwe depatman sa. So, yo fè make la. Epi, twalèt. Ou mèt antre la, Fredly. Fè sa w vle. Bon, nou pral foure tout kwen. M p ap manti non. Mezanmi, Non, men m renmen sa paske gen kotèks nan bagay lan. Gen kotèks nan sa, si youn nan medam yo aza, yo ta gen menstruation, yo ta gen, wi, yo ta gen, wi, nou jere. Sa se byen. Nou jere yo. On moun ka, lè on kliyan ka vini tou epi pandan l la epi règ li vin sou li, donk li pa, non men se enpòtan, nou panse a kliyan yo. Nou panse a kliyan yo. Ou konprann? Se pa sèlman papye ijyenik non, fò nou gen sa yo tou pou. Exactement. Yeah, yeah. Nou make sure nou fè sa. Oh yeah. Anpil. M ta renmen talè fè Diva chita la mwen. E Mackenson rale sa mwen. Diva chita sou chèn ki queen nan, wayal lan. Yeah. I gotta. Mesye ap chita genlè l ap fè yon ti manyen. Non, non, l pa ka Non, m pa kapab. Ah, bò l pou l pase. Okay. Men Queen, men. Epi anlè, Yeah, mwen renmen jan Queen nan chita. Yeah. Hi. Beautiful. She's beautiful. Oh my God. It's Joyce. Whoosh. Telefòn nan pral fèmen. Oh, li di chaj. Ok. 8 4. Sa rive 10. Oh, ba mizik sa. Ba mizik sa. Non, mèt sa, wi, mèt sa, ou ba la. Yes. Let's go, baby. Apre, non. Let's go, my love. Sa se la nou fè men. Konprann? Nou fè hand there. Epi, oh, Gaza! Dedly fèk mete sa la vrèman? Come on, Fredly. Ou serye? Ou wè jan Non, non, pa bon? retire l pou nou. Kote m mete li? Fredly, ou Kote m mete li? M retire l pou nou pou l pa parèt nan bagay lan. Fredly pa bon? Vrèman bèl. Anndan vrèman Yeah. bèl. Mèsi. Vrèman bèl. Wè sa malan. Oh yeah, vrèman bèl. Anndan vrèman bèl. Yeah. Donk m fè la sitou. M fè tèt diva. E menm yon ti spray m ap fè. W ap fè yon bagay kanmenm. Talè, talè. Ban m fè ti videyo sa. Talè, talè, talè. Talè. Talè, wi. M fè sa an videyo. Ok. Men sa se lè yon queen resevwa yon queen. Fè ti ba pou ma Ok? You're so pretty. Fè ti ba pou ma chérie. Mwah. Mwah. So, we have some food. M konnen Joyce renmen manje. M konnen. M konnen Joyce renmen manje. Fòk mwen vin bay love la. Kote m mete chanpay mwen an, guys? Bay kay sa, bay mizik sa. Wè, mizik sa yo trè sansib. Mizik sa yo trè sansib. Stop it, bro. Stop that music. Mizik sa yo trè sansib. It's kay. Ultra sansib. Yeah, yo ultra sansib. Kay, enposib, New Look. Ultra sansib. Men fò mete ti bagay. Ou pa chante, ma chérie? Ah, ok. Ti mizik. M chante tou. Ou chante, byen chante. Chante? You stop. Stop first. Stop first. Non. Stop. M pa kap chante pou granmesi la, non. Mwen m pa peye pou m chante, oh. Ki koze sa? Ok, donk, vwala, se konsa ke kote ti, ok, men ti bagay welcome yo. Ok, pou Fednaelle, ke Florence te gentan prepare. Ok, te prepare flè. Ok, te prepare chanpay. Donk, vou voyez, men kòman Menm jan yo rete mizik yo, yo p ap rete pou manje tou si yo. Yo p ap bloke live la pou manje, non. Chanpay, tout kalite chanpay. Men guys. Ok. Ok, so, wè, tout kalite chanpay. Ok. So, telefòn ou pral fè yo resevwa. N ap monte sou pa Fedna petèt oubyen n ap rete sou pa Fredly an sou YouTube? Yeah. Sou Facebook tou. Sou pa Fedna. Oh, m gen 36, 36. Oh, li Yeah. E fè konnen ke manje sa yo se nan N ap monte nan Fednaelle? Instagram. Ou nan Instagram? Non. N ap monte nan Instagram. Ok, n ap monte nan Instagram Fednaelle, mes amours. So, ann ale, ann al bay Fedna love lan, tout Flo Nation, let's go, ann al bay Fedna love lan sou Instagram. Let's go on Instagram, my babies. Mwah. Thank you so much for watching. You guys are amazing. Mezanmi, moun yo k ap di Fednaelle depoze telefòn nan, se live lan ke l ap pataje. Se pa distrè ke l distrè, nou konnen ke li parèt on ti kras maledve vrèman, lè, ou konprann? Donk, se pa fè pa l ke l ap regle nan telefòn nan, guys. Se de preferans pataje ke l ap pataje live la, ok? Donk, se pa distrè ke l distrè nan telefòn nan, l ap pataje l. Donk nou konnen ke, vwala, l ap fè aktivite mache. Vous comprenez? Ok. Nou sou Instagram ou, Fedna? Wi. Ok, good. Sou kisa li ye sou Instagram? Fednaelle. Fèmen live sa, Fed. Pa m nan? Non, fèmen sa. Kite l. Non, non, fèmen. Fèmen sa. Flo, fèmen sa, Fednaelle. Fèmen live sa, Fednaelle. Ok. Bon, mete Plug my phone, make sure that it's charging. Ok, ann ale sou Instagram. Donk, m ap tann nou sou paj mwen an. Flourish pour la vie. Sa nan fèmen? Yeah. Okay. Bye, guys. Mwah. Thank you so much for watching again. Welcome. Mwah. Love you.